Gen moun ou wè w gen nan antouraj ou ki pote non zanmi w. N ap manje ansanm, bwè ansanm, fè tout bagay ansanm. Epi apre sa ou wè kay kanpe anfas ou. Se seri de moun ki te nan antouraj ou men ki te toujou pè gen w kòm advèsè. Men yo te la antanke moun pou dekouraje w nan rèv ou. Pou fè w konprann rèv la twò gran pou ou, ou p ap janm rive, se pa tip de moun tankou w yo. Kòmsi y ap dekouraje w, men y ap dekouraje w avèk afeksyon, y ap dekouraje w ake lanmou, y ap fè w konprann kòmsi se nan avantaj ou yo ye. Ou wè jan de moun sa yo? Travay an silans. Kite yo nan antouraj ou. Ou konn kisa k ap pral divize w ake yo? Reyisit ou. Ou konn kisa k ap pral fè w wè vrè moun yo ye a? Siksè ou. Sa vle di pwoteje amitye a epi kite siksè ou retire tout fake yo nan antouraj ou. E ou wè lè moun sa yo, lè w fè siksè, lè moun sa yo soti nan antouraj ou, se seri de moun k ap pral vle kanpe anfas ou. Epi k ap pral rakonte w men kiyès ou te ye. Men sa m te konn fè pou ou. Men sa m te konn fè w kado. Men kijan m te konn ede w. Ou wè lè bagay sa yo konn sa, lè bagay sa yo pase w konn sa pou fè? Rete kalm. Kite moun nan kraze kòrèy. Ou konn sa i vle? I ta renmen wè w ake i k ap fè takotak kòmsi k ap joure pou l ap di w tout sa ki nan konsyans a i paske se pa yon moun ki te janm renmen w depi nan kòmansman. Kòmsi anndan kè i te toujou pa vle wè w, i te toujou vle sa w wè k fèt la, i te toujou vle kòmsi pou w pa anyen oubyen pou sa kraze. Pa pèdi tan w, pa gaspiye enèji w ansanm avèk moun sa yo. Ou wè moun sa w konn sa, sèl sa k ka blese i, se lè i wè kè w toujou kontan. Ou wè lè ou wè moun sa w konn sa pou fè, gason koute. Lè w konnen l ap gade. Sa ap blese i.